Bondye beni w maten an, m salye w dans le nom de Jésus de Nazareth. Donk, m leve maten an, alò, m pral lekòl, m ap fè prese, m ap fè vit. M gentan prèske fin prepare m pral lekòl. Epi sa pase nan lespri m maten an, epi m di kite m pataje pawòl sa avèk ou maten an. Jérémie 29, le verset 11. L'Éternel Dieu dit à Jérémie, Je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix, non de malheur, afin de vous donner un avenir meilleur et de l'espérance. Tande sa. Desten moun, li pa nan men pèsòn moun. Desten ou li nan men le Seyè Jezi. Desten ou nan men Bondye. Plan lavi ou li nan men Bondye. Se Dye ki elabore plan lavi ou. Alò kounye a, paske yon moun di ou pap janm anyen, yon moun di ou pap janm marye, yon moun di ou pap janm anfante, epi kounye a la, ou pran sa ou met nan tèt ou, m pap janm anyen, m pap janm marye, m pap janm anfante, gason pap janm frekante m, paske entèl te di, granpapa te di, granma te di, iks te di, dat te di, m pap janm anyen, kounye a, m dakò, se vre, yo te di m pap anyen, kounye a m dakò tout bon vre pou m pa anyen. Ey ma sè, ey mon frè, rele sou kò w, rele sou lavi w, lavi w pa depan de granpapa, lavi w pa depan de sa yo te fè nan bitasyon, plan lavi w li nan men le Senyè. Se lè pou w kanpe pou w ranvèse tout sa yo te di, tout sa yo te fè, tout sa yo te planifye kont lavi w, pou w ranvèse yo dans le nom de Jésus. Pou kòmanse mache de viktwa an viktwa, pou kòmanse mache de reyisit an reyisit. La konstriksyon lavi w, li pral fèt sur le fondement de Dieu, sur sa la parole de Dieu dit, sou sa Bondye di, se pa sou sa moun donk te di. Bon, ebyen bon, ok, men kounye a, al di yo, piske yo te toutotan yo la, ou pap anfante, ebyen al di yo, ebyen bon, yo pral mouri, se pou yo mouri menm pou w anfante, paske fò w gen pitit, fòk maryaj ou an beni. Yo te di w pap janm vwayaje toutotan yo la, men se pou yo mouri menm avan lè ou menm pou w vwayaje. Paske pwomès ke Dye genyen sou lavi w, se pwomès de pè, pwomès de bonè, non de malè, non de lechèk, pwomès de reyisit. Paske Dye vle ba w yon aveni meyè. Soufrans ou te pase, Dye pa vle timoun ou yo pase l. Kalamite ou te pase, Dye pa vle timoun ou yo. Sa manman, sa papa te pase, Dye pa vle madanm ou pase l. Dye pa vle mari ou pase l. Ebyen, li pa gen lòt bagay pou fè. Ou bezwen aprann kwè dans les promesses de Dieu. Aprann aplike sa la parole de Dieu di. Maten an, mwen deklare ke tout sa k t ap menase lavi w, ke yo ranvèse o non de Jezi, e ke tout pòt, ke tout baryè, ke tout konplo ki te monte sou lavi w, yo kraze o non du sang versé de Jezi. Dò deja, la viktwa se pou ou. Mache de viktwa an viktwa. Selebre viktwa sa o non de Jezi. M swete w, donk, ou pase yon bon madi avèk le Seyè. Pa bliye ou se moun Bondye. Ou gon nanm pou sove, ou gon syèl a ganye, ou gon lanfè a temwanye, ou gon lanfè a epanye, epi w ap genyen pou temwanye la gloire et la louange de notre Dieu. Se te zanmi w Pastè Emmanuel Alcéna. Babay, m ale. Mwa.